Femmes, soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Èske w te konnen gen anpil fwaye ki p ap fonksyone jounen jodi a? Se paske fanm nan li pa soumiz? Se paske fi a pa respekte mari l? Se paske gen anpil fi lè yo fin marye, yo pran mari a pou timoun oubyen yo pran mari a pou yon restavèk? E kòmsi tout sa mari a di pa gen valè. Si y ap soti mari a di yo pa soti, yo soti. Mari a mèt pral travay, se li k ap chèche rad li. Li mèt ap soti, li bezwen yon bagay, fi an p ap ede l. Li pa jwenn manje pou l manje. Gen fi menm manje yo p ap fè pou mari yo manje. Ebyen, ou menm madan marye ki konsa, mwen konseye w chanje paske pawòl Bondye di ke fi a li dwe soumiz avèk mari l. Paske mari a li se chèf fi a. Menm jan Jezi Kris se chèf legliz la, ki se kò li, e Jezi Kris se sovè a. Ok? Se konsa nou menm medam yo, nou dwe soumèt a mari w. Ou dwe respekte mari w. Mwen konseye w, lè mari w pral travay, ou menm ki wè mari e fwaye a yon jan tèt anba, mwen konseye w non sèlman priye Bondye, epi kòmanse soumiz, kòmanse soumèt ou, kòmanse lè mari w di yon bagay ba l enpòtans, kòmanse si l pral travay, mete rad li disponib, si mari a ap soti, pa kite l soti san manje, lè l ap vini, prepare yon bagay kite pou li. Epi lè mari w ap vini tou, fè yon jan klin kay la, netwaye. Pa kite l vin jwenn bagay yo tèt anba nan kay la, paske gason, anpil gason, m pa konn pou tout, men anpil gason renmen lapwopwote, sitou kabann l ap kouche. Tab li kote l ap manje. Fò bagay sa yo pwòp, douch lan. Fò bagay sa yo pwòp. Medam, mwen konseye nou, pou nou kapab gen lapè nan mezon nou, fòk nou respekte mari nou. Paske otomatikman mari a santi li pèdi otorite l, li vin yon jan gwosye, li vin yon jan, e kòmsi m te kapab di sa, li vin yon jan, li parèt trè vyolan. Anpil gason yo lè yo pèdi otorite yo, paske Bondye menm kreye gason pou l kapab domine, pou l kapab chèf fi a. E otomatikman fi a li menm li vle kòmande mari a, mari a vin santi plas li pa la, e se sa k konn koz anpil fwa, fwaye yo tèt anba. Paske fi ap chèche rezon, gason ap chèche rezon, men anpil fwa se paske pa genyen lasoumisyon. Apre w fin tande ti videyo sa, ou menm fwaye w te tèt anba, mwen konseye w fè yon ti chita pou kesyone pwoblèm ki gen nan fwaye m nan, ki kote l soti? Èske se mwen menm ki pa soumèt oubyen se mari m ki gen yon travay li pa fè? Ok, mwen swete nou bòn fen de journée, sa depan de lè ou tonbe sou ti videyo sa, epi trè byento n ap pote pou gason yo, ok.